Mwen rele Youssef Markelly Pierre. Jodi a m vin prezante w yon lòt bèl videyo. Nan videyo sa m pral montre w kòman w ka li yon mesaj WhatsApp yon moun te ekri w li efase. Sa ka rive se pa erè e konsa tou, li ka se volontèman moun nan efase mesaj la. Souvan, moun nan konn ap chat avè lòt moun epi l voye mesaj la ba ou. Konsa si moun nan nan koken ou ka kenbe sa. Sa vle di ou dwe rete tann pou gade videyo sa jiska lafen pou fè sa. Pou ka fè sa, ou pral gen bezwen yon lòt aplikasyon. Rete gade videyo a jiska lafen pou montre w ki aplikasyon w ap gen bezwen an. Ok, w ap rantre sou Play Store. W ap ekri Unseen. U N S E E N. Aplikasyon sa. U N S E E N. Ou wè l deja monte. Ou klike sou li pou ka jwenn aplikasyon an. Men aplikasyon pral telechaje a. M pa vle w pran lòt, gade byen. Se sa ki gen koulè sa, ki gen mas la ladan l lan epi w ap enstale l. Enstale l sou telefòn ou paske se li menm w ap gen bezwen pou w ka wè mesaj ki efase yo. Menm si moun nan te efase mesaj la depi lontan w ap ka wè mesaj la. Se sa m ap di w la, m ap pral fè prèv, m ap ba ou l, m pa sèlman fin montre li konsa, m ap fè prèv pou montre w kijan sa ye. L ap enstale la, pran yon ti tan pou l enstale, apre sa m ap ouvri l, m ap demontre w sa klè, sa vle di m ap pwouve w ke vrèman sa m di a se verite. Pandan tan sa, ou ka toujou pase abòne a chanèl mwen an, gade lòt videyo, paske gen anpil lòt videyo ki enpòtan, ki enteresan, ki ka enterese w. Depi aplikasyon an fin enstale, m ap konfigire l pou ou. N ap fè sa pazapa, n ap fè l pi byen paske se sèl mwen menm ki ka fè l konsa pou ou, pou montre l trè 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 klè. Ok. Aplikasyon ap enstale la, m pral ouvri l, pou montre w kijan pou fè sa. Se sèl mwen menm k ap pran pasyans avè w konsa pou montre w fè bagay yo byen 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 klè. Nou pa prese, n ap pran tan nou. M swete ke ou menm tou fin enstale aplikasyon an, ou ka fè sa. Fin enstale l, n ap ouvri l epi n ap fè bagay yo pazapa. Ou ka wè byen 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 kijan n ap fè sa. Epi m ap tou demontre w sa. Aplikasyon an fin enstale la, m ka ouvri l, swa m ale nan Play Store oubyen kote aplikasyon an ye, gentan ye a. Ok, mwen ouvri l. Konfigire pou m di w men kisa w ap gen bezwen pou fè. Aplikasyon an pral ouvri la. Epi m pral montre w kijan pou konfigire. Lè w premye ouvri l, l ap ba w sa. Kòm li an espanyòl, li di siguiente, men an fransè, w ap wè suivant. Ou fè suivant, ou klike sou suivant. Ou ale nan suivant ankò, ou avanse. La, li ban m lis aplikasyon ke ki disponib sou telefòn mwen yo. M fè suivant. Sa se aplikasyon ke m genyen yo. Gen sa ki gentan tcheke, gen sa ki pa gentan tcheke. Kòm ou menm se WhatsApp ou bezwen wè mesaj ki efase yo, w ap klike nan WhatsApp. Nan ti kare a, ou tcheke WhatsApp epi ou fè siguiente. Oubyen suivant, sa pral depan de lang li ye a. Si se an fransè, se suivant, si se an espanyòl, siguiente. Ok? M kwè ke w fè sa deja. Ou tcheke WhatsApp epi ou fè suivant oubyen siguiente. Pou nou ka avanse byen klè. Ok? Li pral di w bay otorizasyon. Dar autorización. Ok? Ou ale nan aplikasyon Unseen nan, ou mete l on, ou tcheke. W ap mete l on, fòk ou ba l otorizasyon pou l ka fè travay li pral fè a, pou l ka li mesaj yo pou ou. Wi, ou di pèmèt, pèmèt ou otorize ke li li mesaj yo pou ou. Apre sa, li menm l ap montre w yo. Donk, ou fè tout sa yo, kounye a aplikasyon an ouvri. Kòm mwen menm, m ka fè sa sou plizyè aplikasyon, sa vle di menm si w ekri m sou Messenger, sou WhatsApp, sou lòt aplikasyon, mwen menm m ap wè l. La se sou Messenger, si w ekri m sou Messenger, m ap wè l. Ou wè logo WhatsApp la? Ok, WhatsApp. Sa vle di si yon moun te ekri m la, mwen ka wè l. Sa vle di m byen montre w, paske se pa sèlman sou WhatsApp ou ka fè l, sou lòt aplikasyon toujou. Se pa sèlman WhatsApp, lè yon moun ekri w, ou pa, ou, moun nan fin ekri w, li efase l, ou ka wè l. Sou Instagram tou. La ou fin konfigire aplikasyon an. Kounye a m pral ban nou prèv ke sa m di a. Jan nou wè la, la mwen pran yon lòt telefòn, m pral ekri kèlke mesaj sou telefòn pa m nan. Ok. Kisa menm? Èske l ap prezan? Mesaj sa yo m ap ekri sou telefòn mwen, men m ap efase yonn nan yo. Ok. Dènye mesaj m pral ekri a, m ap efase l. Se mesaj. M pral ekri yon lòt bagay la. M ka ekri nenpòt bagay, se jis pou m pwouve nou kòman sa pral ye. Di m kijan sa ye. Ou wè mesaj la? Li di di m kijan sa ye. Mwen menm kounye a m pral efase l. Paske m fin voye l, ou wè li poko li l sou telefòn mwen an. M pral efase mesaj la. Apre sa m pral montre nou ki kote m ap ka jwenn mesaj la. Ou wè, di m kijan sa ye a, m seleksyone l. Apre sa m pral efase l. Jan nou wè la la, m efase mesaj la. Nou tout wè ke mwen efase mesaj la. Sa vle di m fin voye l, mwen efase l san moun nan poko wè. Men gen fason mwen menm m ka fè w wè l. M sòti kounye a, m prale rantre sou telefòn m te voye mesaj la kounye a. Pou m ka montre w a tout. Kounye a, mwen pral rantre sou telefòn m te voye mesaj lan. Ou wè ke m pral rantre. Ou wè mesaj la di w ke l efase. Ou wè 3 mesaj m te ekri yo, gen youn nan yo ki efase. Mesaj ki di di m kijan sa ye a, li efase. Men ou ka wè l. Kounye a ou pral rantre sou aplikasyon m te di w telechaje a. Pou n sin nan, mwen pral rantre sou li, epi pou m montre w ki kote m ap fè w wè mesaj lan. Kounye a m ale nan non moun nan, Mariani an, ok, ou wè l? Ou wè 2 mesaj, 3, nan 3 mesaj yo ki te ekri a, yonn ki di kòman, yonn ki elimine. Sa ki di, di m kòman sa ye a, ou wè ki te elimine a, w ap jwenn li anba. Ou wè l? Sa vle di nan 3 mesaj yo, 2 rete, yonn elimine. Sa ki elimine a, w ap jwenn li anba. Ou wè l? Di m kijan sa ye. Se mesaj sa m te efase a, men ki kote m vin wè l. M pral remontre w trè byen ankò kòman sa ye. M pral retounen nan WhatsApp pou m montre w ke mesaj la efase epi men ki kote li ye. Mesaj ki di di m kijan sa ye. W ap wè l anba. Konsa tou sa pral depan, li ka se anlè l parèt. Mesaj ki efase a, li ka parèt anlè oubyen anba nan lis mesaj yo. Sa vle di ou wè nan 3 mesaj, gen 2 ki rete, gen yonn ki efase. Sa k efase a, w ap wè l anba, ou p ap wè l menm kote avèk lòt mesaj yo. M pral retounen pou m montre nou kijan sa ye ankò sou WhatsApp. Sa vle di m ap fè bagay yo trè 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 klè. M pral rantre sou WhatsApp, m montre w mesaj lan klè, kote l efase. Epi, kote w ap jwenn li. Ou wè l? Se te 3 mesaj. Youn ki di, kisa menm? Èske l ap prezan? Mesaj ki te di, di m kijan sa ye m te efase a. Ou wè ki kote w jwenn. Nou swete w kòmante epi pataje videyo a.